Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl mwen an e m swete ke tout bagay te byen pou nou. Kòm nou konnen deja, non pa m se Leika. E sijè m pote pou nou jodi a, se kèlke ti remak ke w ka fè pou w konnen si patnè ou a enfidèl. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abòne a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, mari w, madanm ou, matant ou, tonton w, kouzen w, kouzin, ti sè w, ti frè w, tout moun an jeneral. E w ka swiv nou sou TikTok, Facebook, Instagram ak Twitter. Bon, nou deja konnen bagay enfidelite sa se yon pwen ki vrèman laj. Mwen menm jounen jodi a, m pral sèlman ba nou 10 remak e n ap jwenn rès yo nan yon lòt videyo. Ok. Kisa ki enfidelite a? Yon gwo bagay. Bagay ki kraze kè moun, ou pa ka padone moun yo, paske se yon sòt de trayizon ke l ye. Ok. Bon, m pral vrèman ba nou bon definisyon an, ki se, enfidelite a se yon vyolasyon eksklizivite emosyonèl ak oswa seksyèl nan yon koup ki souvan lakoz santiman, kolè, jalouzi, bagay seksyèl ak rivalite. E n ap viv nan yon tan ke, se sa k ap fè aktyalite a. Ou pa konn kiyès ki reyèl avè w vrèman, si moun sa ap twonpe w, si l p ap twonpe w, paske pou nou menm se sa ki vi an, se sa ki bon nan moman an. Si w avèk yon moun ou pa twonpe l, ou twouve ke ou pa alamòd, poutan se vrèman mòch. Men fòk nou panse byen, ou pa ka antre nan yon relasyon avèk yon moun epi pou w ap panse avèk lòt moun oswa pou w ap twonpe moun sa epi w ap di ke moun sa ke w ap twonpe a ou renmen l. Lè w renmen yon moun, ou pa fè moun nan mal, ni devan l, ni dèyè do l. Paske w ap toujou dèyè pwoteje l. Sa w renmen, ou toujou pwoteje, ou kenbe anba bra w tankou se ti bebe w ke l ye, ou pa vle blese l, ou pa vle anyen rive l. So, m pral ba nou 10 grenn premye remak yo. Premye remak, moun nan ba w twòp enfòmasyon malgre ou pa mande l. Ann fè yon ti reflechi plis sou sa. Ann di se yon moun ke w rele nan telefòn oswa mennaj ou, ou rele l nan telefòn, epi ou sèlman mande l yon ti senp kesyon. Oswa ou mande l kòman l ye, kòman l pase jounen an. Li ba w tout detay. Tout detay de jounen an, se la, se lòt bò, pandan ke li pa t konn fè sa avan. Sa yon ti jan dwòl. E piske moun nan li menm li pa oke avèk pwòp konsyans li, li menm li tou mete tout bagay yo deyò ba ou, pou ou menm ou pa sispèk anyen. Dezyèm pwen ke nou genyen. Sa li menm li pral depann de moun ke ou gen nan vi w lan. Vrèman si moun sa li menm li te yon moun ki distan avè w, moun sa li menm li pa janm ba w atansyon, li pa janm ap ba w afeksyon. Epi toudenkou, moun sa li menm li kòmanse ap ba w tout atansyon, tout afeksyon, bagay konsa. Cheri, si w gen yon presantiman ki di w gen yon bagay ki pa oke, kwè nan santiman sa e pa fèmen je w, gen yon bagay ki pa oke paske ou menm ou konn kiyès ki nan men w, lè yon bagay oke, lè yon bagay pa oke, premye moun k ap vrèman santi l se ou menm. Twazyèm bagay, li sispann prete atansyon avèk ou. Bon, twazyèm bagay la tou esplike tèt li. Si moun nan te konn ba w atansyon, li te konn ap wè w, ou bèl, se sela, se lòt bò, li te toujou ap di, ou cheri, ou bèl. Kounye a la, ou nan kay la, sa pa gade moun nan, ou jis nan kay la, gen yon ti bagay ki pa klike. Jis al reflechi toujou epi panse pi byen pou w di, bagay yo pa nòmal non. Bagay yo pa nòmal. Fò mwen menm, m al repanse bagay yo. Paske li pa t konn aji konsa. Li te konn prete atansyon avè m. Kounye a la, li pa prete ankenn atansyon avè m. Sa k ap pase konsa? Katriyèm bagay, lè moun nan li menm ou wè toudenkou li chanje tip mizik ke l te konn ap tande. Ann di moun sa, ok. On egzanp, mwen menm, mwen se yon moun ki vrèman renmen mizik konpa. Epi toudenkou, m avèk mennaj mwen, li menm tou, li te konn tande konpa. E mwen menm kounye a, m vin gen yon moun sou kote. Epi moun nan li menm se rap kreyòl, se hip hop, se lòt tip mizik yo, oswa country, country music. Epi kounye a la mwen menm, m ap still tande stil mizik mwen yo, men lefè ke lòt moun nan li menm, se jan de mizik sa yo l ap tande, m ap on ti jan enterese a tande a mizik sa yo tou. E sa k fè nou di w, sa se yon siy ke li ye tou. Si w wè moun nan te konn tande de seri de mizik, kounye a la li ap tande de seri mizik ki pa stil li, petèt moun ke li avèk lan se stil de mizik sa yo moun nan tande. Epi li menm tou l ap eseye familyarize tèt li avèk nouvo moun nan epi pou yo ka gen yon koneksyon ki pi fò. Senkyèm bagay la, se kritike bagay de ou ki te atiran avan. Lè m di sa, tankou si nèg la te twouve oswa fanm nan te twouve chak maten ou leve se w ap salye l, w ap bo l oswa ou antre nan kay la, ou sot travay, w ap di cheri kòman w ye, èske ou te pase yon bon jounen? Moun sa li menm li kòmanse ap nève, o, tankou like sa k te fè l kontan, sa k te fè l plezi lakay ou an, kounye a la se yo menm ki vin ba l pwoblèm. Sizyèm bagay la, tankou l ap kritike on moun, oswa on moun espesifikman, epi l ap di moun sa a, moun sa p ap janm atire m, s on tan pèdi. Pandan cheri, o, li menm k ap di w moun sa, li p ap atire, li p ap sesi, li p ap sela, gen yon atirans sou kote, li jis pa vle w konnen, paske atirans lan gentan an sekrè, e l pa vle mete bagay la deyò, li prefere di w, a mwen menm, moun sa, m p ap janm enterese avè l. Mwen, si nou te gade mizik videyo Wendy avèk Chichi an, m pa sonje tit lan, men kote li menm li t ap di konsa, a, a, ou pa nan stil mwen. A, ou menm nan. Epi gade nan fen an, li te gen yon kilòt demwazèl, pandan ke li te ap di ke ti dam nan pa stil li, pandan ke se pa t vre, yo te deja gen ti afè yo anba anba, se te jis te vle kenbe l an sekrè. Setyèm bagay, depi nou nan kont, moun sa toujou mete kite devan. Tankou ou ka nan yon diskisyon la, nou fache, se sela, oh m ap kite w, mwen menm bagay konsa, oh m pa anvi avè w ankò. Cheri, depi w wè sa, moun nan deja gen yon plan B sou kote, e l ap chèche yon bagay pou fè, e lè sa li menm pou l tou ba w vag. E se yon bagay ki rive tout tan, lè yon moun bezwen retire kò l yon kote, li chèche yon bagay, yon bagay kanmenm. Aprè sa pou li menm li retire kò l pou l ka konnen li menm li fin avè w. Uityèm bagay se konpòtman ki kite w a yon move santiman. Tankou depi w wè moun nan ap aji de seri de fason ou menm ou sa pa vrèman rive sou ou, kwè nan presantiman sa, paske si ou menm kounya la ou fèmen je w sou sa, se ou menm ki al avegle tèt ou. Men si w konnen gen yon bagay ki pa kòrèk e ou santi ke ok, sa pa nòmal, li pa konn aji konsa, oswa sa pa janm konn pase konsa. Se la ou menm pou ap eseye konprann sa k ap pase a e pa fèmen je w sou sa. Se sa k fè gen anpil moun ki koupab lè yon moun twonpe yo, pandan ke yo pa vle konnen, yo vle rete avèk moun nan. E dèfwa tou, ou fèmen je w, lè w vin resi konnen an, o, moun pa ka fè anyen pou ou paske ou menm ou te gen presantiman depi byen avan e ou te deside fèmen je w, ou pa t anvi konnen. Kounye a la, doulè a, doulè a, w ap oblije pran l pou kò w paske pa gen yon moun ki konnen patnè ke w genyen nan vi w lan plis ke ou menm. Pa gen yon moun ki konnen patnè ou an plis ke ou menm. Sa vle di si yon bagay kòmanse pa mache kòrèk, premye moun k ap santi yon bagay ki pa kòrèk se ou menm. Sa vle di cheri, ouvri zye w, obsève moun ki nan vi w lan, epi w ka konnen depi yon bagay pa klike, kisa k koz. Nevyèm bagay la, moun sa souvan ap chèche tankou batay avè w. Lè m di like moun sa ap souvan chèche batay avè w lan, kounye a li menm, li bezwen ale wè moun li, pa vre? Li bezwen yon opòtinite pou l soti. Sa vle di kounye a la, fason ke li menm li ka soti, se leve yon kont avè w, fache epi bat zèl li. Sa vle di li leve yon kont avè w swa nan kay la, epi li menm, li soti, l ale wè moun li, paske li anvi wè moun nan, ou, nou twò kontan, nou twò sesi, nou twò sela, li menm li bezwen ale. Sa vle di li menm l ap leve yon zen, yon diskisyon, pou kounye a li menm, li jwenn opòtinite a pou l tou soti, l ale wè moun li. Dènye pwen ke mwen pote pou nou jodi a, sa toujou rive kote lè se moun nan ki enfidèl, lè se moun nan ki ap twonpe w, epi li menm li vire tab la sou ou. Sa vle di li menm, l ap trete ou menm de twonpè lan, se ou k ap bay manti. Pandan se li, li menm, li ap fè tout bagay li yo deyò a, e li pa ka kwè ke ou menm, ou p ap fè anyen. Sa vle di, pa janm gen yon kont vrèman, li menm kounye a l ap chèche yon kont, epi kounye a l ap blame w, se ou k ap twonpe, se sela, se lòt bò. Sa rive toutan. Depi yon moun ap twonpe w, li menm li ap toujou di, a, w ap twonpe m, se w ap bay manti, pandan ke moun nan li menm k ap fè afè l, wi. Epi, konsyans li pa an pè, konsyans li pa an pè, li ap chèche yon, ou menm ti cheri oswa jenòm, l ap chèche ou menm pou blame, pou li menm li ka santi l byen, pandan ke li pa santi l byen ditou. M ap ba nou yon ti bonis. M te di nou m ap ba nou 10, m ap ba nou yon ti bonis. Onzyèm bagay lan, w ap wè moun nan parèt dezenterese a, distrè a fè anpil bagay avè w. Sa vle di nenpòt bagay ke nou te konn fè nan lavi kotidyèn nou, oswa soti ansanm, oswa gade yon ti movie, oswa tankou ale shopping, moun nan pa anvi fè anyen avèk ou, li pa menm anvi rete bò kote w. Cheri, jis poze sanw. Bagay yo pa kòrèk, sa se siy ke moun ou an enfidèl, ke li dèyè fè yon fason pou li bat zèl li, retire kò l nan lavi w. Bon, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Si w remake ke patnè ou an ap ba w de seri de ratman sa yo, gade. Pa fèmen je w sou sa. Depi w gen yon presantiman ke yon bagay pa oke, ouvri zye w. Paske la plupart du fwa, nou koupab paske nou deside fèmen je nou sou sa k ap pase a olye ke nou afwonte reyalite a. Se te Leïka e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. Jan m te di nou an, sa se te pati 1. N ap jwenn yon pati 2 de stil videyo sa. Merci et au revoir. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bisous. Mouah.